Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Rolandi Joseph Alnov epi jodi a se jiyè 11 2026. Well, nou tout ki tan konnen si ke nou sòti Ayiti e nou gen TPS ke yè USCIS mete yon ekstensyon sou kat travay TPS pou jiska jiyè 24, 2026. So, sa vle di kat travay ki nan men w pou le moman li mèt dat la espire sou li, li toujou valid, li toujou bon. Anpil moun ap mande m, Rolandi, poukisa se ti kal tan sa ke yo ba nou, kisa y ap fè la? Epi ou konnen m renmen jwe, so m ap di, ah, y ap jwe a lavi moun. Men, m vle fè nou konnen egzakteman pwosès la e poukisa nou wè ti extension sa. Premye nou te wè jiyè premye, apre jiyè 10, kounye a jiyè 24. Rezon legal la se paske desizyon ke US Supreme Court te ba nou jen 25 la, li sèlman remèt otorizasyon bay gouvènman pou ke yo ka tèmine TPS. Men court la, US Supreme Court yo menm, yo pa te tèmine TPS. Sa vle di yo pa t pran pyès aksyon sou TPS, yo sèlman voye di lower court la, court an arè, kisa pou yo fè. Ou konprann mwen? Di m wi. Poutèt US Supreme Court la, yo menm yo pa tou tèmine TPS, yo pa tou bay yon dat tèminasyon TPS pou Ayiti, ofisyèl desizyon pou aplike tèminasyon TPS la, li rete nan men court federal la, devan jij Ana Reyes. Èske TPS ap kòmanse? Wi, TPS ap kòmanse paske US Supreme Court di pa gen court ki ka deba otorizasyon DHS lè yo fè desizyon sou TPS. So nou konnen l ap tèmine, men fòk court la pran aksyon sou tèminasyon paske ka devan court. Ka poko fèmen, li toujou devan court. So sa vle di USCIS ap tann court Ana Reyes pou ke yo aplike desizyon sou US Supreme Court la, pou ke yo di wi, DHS ou ka tèmine TPS. Pou jiskan yo jwenn desizyon sa, nan ka sa ki devan Ana Reyes ki pou ba yo pèmisyon sa, yo pa ka bay yon dat final. Epi se sa y ap tann. Y ap jwenn ni paske ankò yon fwa US Supreme Court di fòk ke yo jwenn ni, men si yo poko jwenn ni, yo pa ka bay yon final dat detèminasyon pou TPS. So, pandan ke y ap tann ni, y ap toujou extend, bay yon ti ekstansyon sou kat travay la, paske menm jan nou menm, n ap tann desizyon kisa y ap fè sou TPS, ki dènye desizyon sou TPS, yo menm tou gouvènman ap tann federal court la, jij Ana Reyes, pou ke li implemente desizyon US Supreme Court la. M pa ta vle confuse ou pi plis. M kwè m esplike l byen, men si ke ou gen kesyon sou pwosès sa, ou ka mande m kenenpòt kesyon, kou ke m gen tan, m ap, of course, esplike w li e reponn kesyon. Men se pou rezon sa ke nou wè ke kat travay la ap gen yon ti ekstansyon, yon ti ekstansyon, et cetera, paske gouvènman imigrasyon ap tann jij Ana Reyes, Federal Court la, pou ke yo implemente desizyon US Supreme Court la. Sa se rezon legal la. Men sa bon pou ou paske ankò yon fwa, li ba w plis tan, right? Li ba w plis tan si ke ou pa gen pyès lòt dosye andedan pou ke ou chita avèk yon avoka pou wè ki dosye ke ou ka aplike. Èske ou ka aplike pou azil? Èske ou ka aplike pou yon U visa, yon T visa, yon VAWA, yon Special Juvenile Immigration Visa? kisa ke ou menm ou kalifye. Ou ka pou kalifye pou yon relief epi ou pa konnen. Relief la, sa vle di yon rezon pou ke ou rete andedan Ozetazini. Ou ka kalifye pou li, ou pa konnen. So, fè tèt ou an favè, chita avèk yon avoka pou diskite sitiyasyon lan pou ke nou ka di w opsyon. Men pou nou tout ki gen kat travay, nou konnen ke kat travay la, li bon pou le moman jiska jiyè 24, 2026. Si ke travay ou ap ba w yon pwoblèm pou sa, ou ka prente paj USCIS la, men kopi a la. Epi m ap mete link la anba la pou ou menm pou w ka jwenn li, fè foto l epi ou ka montre bòs ou ekstansyon ki sòti sou paj USCIS la. Paske ankò yon fwa, yo dwe kenbe w jiska jiyè 24, jou fèt mwen, jiska jiyè 24, 2026. Èske y ap bay yon lòt ekstansyon? Nou pa konnen, right? N ap chita, n ap tann. Mwen, m ap chita, m ap tann, men ou menm, si ke ou pa gen yon dosye, ou p ap chita, w ap rele yon avoka ki pre w, oswa rele kabinè a, pou ke nou fè yon apwentman, pou ke nou chita, pou ke nou pale sou sitiyasyon pa w. Ankò yon fwa, se avoka Rolandi Joseph Adolphe. Videyo sa long, li pa dwe long, men ou konnen, m renmen pale avèk nou. Pase bòn nwit. Ciao.